Salye tout fanatik Super Wa Loto pou maten an la ki se premye avril 2023. M espere ke tout moun anfòm, tout moun ok. Ebyen, mwen swete mwa avril sa pote plis siksè pou nou. Mwen espere ke mwa avril la pote plis siksè pou nou, paske nou wè, nou kapab wè ke travay la, se yon travay ki t ap fèt nan yon sans, dèfwa pou m ta pote videyo pou nou, m pa pote videyo pou nou, pou ki rezon? Se paske m pa renmen lè yon moun ap jwe avè m pou ap pèdi kòb ou nenpòt ki jan. Ebyen, w ap gade la a, Florida ki jwe 435 yè maten, 88 20. E nan aswè yo jwe 657 34 74. E m te afiche 74 pou nou, ke m te di n grenn boul sa se yon grenn boul ki trè pwisan pou Florida. Pa konnen si w t ap tande videyo a avèk atansyon, si oubyen w te annik vin ou pran boul yo, e boul yo ki te enpòtan ou pran yo w al jwe epi w fini. M pa konnen. Men m te di nou 74 trè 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 pwisan pou Florida. E la a, New York, nan maten, ke yo jwe 190 54 12. E m te di nou sa, 45 54 pa ka pa tonbe nan bòlèt New York la. E m te defini l pou nou pou ki rezon k fè m te di sa. M te di nou m ap ban n leson sa, ebyen mwen te ban nou l, nou kapab wè 54 fè dezyèm lo nan bòlèt New York la. E nan aswè ki jwe 296 16 12. 96 sa m p ap ba w manti, m pèdi yon kòb sal ladan l yè maten. Ebyen nan aswè pou m al jwe videyo, pou m al fè fich la, ebyen m pa fè fich la, m pa jwe boul la, e m te remake 96 pa t ka, mwa pa t ka fini pou l pa sòti. Se domaj, e sa k fè nou te ka wè kòman ke m te fokis de 96, ebyen m pa ta rive afiche l nan videyo, men se pandan m ap fè fich la, m di 96 pa ka pa tonbe epi m tou mete l nan fich mwen, ebyen m fè kòve m pèdi. Paske nan aswè m pa t rejwe. Menm jan nou wè m pa t gen tan pou m fè videyo a, se menm jan an tou m pa t gen tan pou m jwe pou m te fè kòb. Ebyen, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, pa bliye chanèl sa se chanèl pa w li ye. Pa neglije fè sa zanmi m, se abòne, like, pataje videyo a pou nou zanmi m. Lè w pataje videyo a, m panse se pi gwo ankourajman ke w kapab ban nou pou nou kontinye avèk travay la. Ebyen, kisa m pral vin fè maten an, ki se premye, pa bliye m pa renmen lage videyo le premye, paske m panse ke souvan fwa, le premye, depi w wè mwa ap kòmanse, bòlèt la toujou chanje faz. E sa k fè m pa tèlman renmen fè videyo, paske imedyatman bòlèt la chanje faz, ebyen fò chèche wè kòman bòlèt la ap jwe, ebyen pou kapab wè ki kalkil ki mache ansanm avèk li. Ebyen, nou pa t ap fè videyo a, men nou wè gon pwobabilite e m gon ide ki pase nan tèt mwen tou, paske gen anpil moun ki anba chanèl mwen an la ki pa konn jwe bòlèt. M pa bezwen di amatè bòlèt. Depi w fonksyone a lajan zanmi m, bòlèt se pou ou l ye, paske se youn nan bagay ki gen plis kòb nan mond lan. Bòlèt. Bòlèt pa gen anfas zanmi m. Bòlèt s on dwòg legal li ye. Ou mèt kwè m. Bòlèt s on dwòg legal. Sa vle di, depi w fonksyone a lajan zanmi m, ou ka jwe yon boul bòlèt. Enben, kisa m vin la? M vin la pou m montre n jwe bòlèt. Maten an. M vini pou m montre nou jwe bòlèt. Kisa n pral fè? Ann ale. Paske nou konnen m renmen n anpil. Pa bliye zanmi m, si w fenk tonbe sou chanèl sa, pa neglije fè sa, se abòne, like, pataje videyo a pou nou silvouplè, pataje l sou gwoup WhatsApp, pataje l sou gwoup Facebook. Ebyen jodi an la ki se premye, nou ta sipoze fè aktivite. N a pral gade kòman sa ye, malgre m poko konn kòman bòlèt la ap tire, men kanmenm m ap fè sa pou nou, menm lè nèg yo ta fè zafè pa yo avèk bòlèt la zanmi m, men sa ap tou nan tèt ou pou konnen kòman pou jwe bòlèt. Men kisa l ye. Ann ale. Lè yon amatè afiche 4 boul ba ou oubyen 5 boul, oubyen 6 boul, gen nèg ki afiche 10 boul tou. Lè yon amatè afiche 10 boul ba ou, li di w New York, Florida, Georgia. Paske gen moun ki fè l konsa, men mwen m pa nan lojik Georgia. M fè l Florida, New York. Ban m pran egzanp lan pou sou tèt mwen. Si m afiche 10 boul pou nou, malgre m pa konn fè sa, men m ka pran yon egzanp. 10 boul afiche pou al jwe New York, Florida. Enben, nòmalman, kisa w pral fè? E sa k fè l enpòtan, zanmi m, lè w ap tande Sipè Wa Loto, pou tande l avèk atansyon, epi w ap tou gen bagay w ap kapte. Epi yon moun gen dwa afiche 4 boul pou ou, ebyen ou pran 2 ou jwe Florida, epi ou met plis kòb sou 2 nan Florida epi lòt 2 a ou met plis kòb sou li nan New York. Se pa di m di w pa jwe l New York Florida non, men ou gen dwa met plis kòb sou li nan New York oubyen ou met plis kòb sou li nan Florida. Ebyen men kisa m vini pou m fè. Maten an la, nou gen 3 grenn boul n ap ba ou pou al plis peze, met plis kòb sou li Florida. Men ni, peze plis. Si m pa fè l konsa, gen moun ki pral di, ah, ou pa t bay boul sa bay. Peze plis Florida. Ya. Peze plis Florida. Peze plis Florida ki boul li ye. Premye grenn konbinezon an m panse l se 23. Trè trè bèl konbinezon. M pa di w li pa ka tonbe New York. Men ou ka met plis kòb sou li nan Florida. 23, dezyèm konbinezon an ki se 58. E nou gen twazyèm konbinezon an ki se 14. 14 sa zanmi m son boul ki ta sipoze kraze bòlèt Florida a maten an. Men ni. Sa k fè m di n peze plis Florida. La w ap aprann jwe bòlèt. Ebyen, kòman ou pral aprann jwe bòlèt? Paske bòlèt la gen yon grenn pwobabilite l ba ou. M pa konn si tout moun jwenn li, sa pral depan de kote w ye a. M pa konn si w jwenn posibilite sa zanmi m. Ebyen, ou ka pran 3 grenn boul sa yo zanmi m. W al mete plis kòb sou yo nan Florida. Epi apre sa w poze w. Ebyen, w al met plis kòb sou 3 grenn boul sa yo ki se 23, 58, 14 nan Florida. Pa vre? Ebyen, yo ba w 23 pa 14 oubyen yo ba w 58 pa 14 nan Florida. Ebyen, lè sa zanmi m, grenn ki rete a, ou ka al mete l, ou ka ogmante fich New York la avèk li paske ou gentan fè kòb Florida, ou ka al ogmante grenn boul sa nan fich ou nan New York. Paske apre tiraj Florida a fèt, m panse bòlèt poko fèmen pou Bòlèt poko fèmen pou New York, pa vre? Ebyen, si yo ta ba w 23 pa 58, ou kapab al ogmante 14 an nan fich ou tou pou New York. Malgre mwen di n li gen plis pwobabilite nan Florida, men sa pa vle di ke l pa ka tonbe New York. Paske yo ba w 96 16 ki rale 14. Malgre 14 41 fè anpil lòbèy nan bòlèt New York la. Men, li gen plis pwobabilite pou Florida. E pa di m di n li p ap tonbe New York, paske se pa mwen k ap fè tiraj la. M al chèche pwobabilite pou ou zanmi m. Ann avanse. Ebyen, peze plis pou New York. Jodi a se premye mwa, e sa k fè sa, m fè sa pou ou. Se premye jou nan mwa. Ebyen, m fè sa pou ou. Peze plis New York. Peze plis New York, ki boul w ap peze plis New York? Ebyen, boul w ap peze plis New York la zanmi m, li se 79 79 49 04. M panse ke New York ta sipoze jwe konsa. E nou gen jodi an ki se jodi samdi. Pa bliye samdi dimanch 49 04 se boul jou sa. Se kle di jou. Samdi 49 04. Se kle di jou. Samdi. Ebyen ann mache. Men pou maryaj la m pa menm bezwen idantifye l m ap just fè loto 3 pou nou. Men loto 3 zanmi m, n ap fè loto 3 konsa. 479. M pa menm bezwen idantifye l, m panse ke nou gran timoun, nou travèse lari pou kont nou, gen bagay nou ka konprann, gen bagay nou pa oblije fè m kite m pale twòp pou yo. 404. 3 loto 3. Aprann jwe bòlèt silvouplè. E n ap fè loto 3 sa. 123. 158. 114. Ay, mete 141. E menm bagay. Pase fò n vire l. Bòlèt pa jwe rive. M pa t ap fè sa non men m oblije fè l. Se pa di m di w li pa ka pa li pa ka tonbe e pa di m di w 14 41 pa ka tonbe New York. Men l gen plis pwobabilite nan Florida. 04, se pa di m di w 04 pa ka tonbe Florida. Men li gen plis pwobabilite pou New York. 04, li gen plis pwobabilite pou New York. Men li pa enposib pou l ateri nan Florida tou. Men ou kapab met plis kòb sou, jan w wè m di w lan, loto 3 sa ou ka met plis kòb sou li nan Florida e la ou met plis kòb sou li nan New York. Ou konn poukisa m fè sa? Se jis pou pa di boul yo anpil. Paske mwen menm, imedyatman m fin fè kalkil mwen, gen moun ki pa konn sa, gen moun ki pa ka fè l tou. E gen moun ki ka fè l tou, ki egoyis, ki p ap fè l pou ou. Paske sa m ap fè a, m pa fè l pou lajan, zanmi m. Enben, si m pa fè l pou lajan, ebyen ou ka peye m. Kòman ou pral peye m? W ap ou abòne avèk chanèl la, ou like videyo a, ou pataje videyo a zanmi m, m p ap ba w manti, se peye ou peye m. Se yon gwo sèvis ke w rann mwen. Lè w pataje videyo a zanmi m, ou pa ka anèk vini, imajine w yè, yè maten, lè m swiv, kote l? Men ni, ok, men ni. Yè maten, lè m anèk wè tiraj sa a fèt New York, kisa m di nou? Men ni. Tiraj sa a fèt New York, pa vre? 783 12 90. Imedyatman m wè tiraj sa a fèt, m di New York pa gen lòt boul ki 45 54. Men ni. E lè m al la a, m wè 724 55 92, m di n 74 pou Florida. E pa tout amatè k ap fè l pou ou zanmi m. Men lè w jwenn yon amatè ki fè l pou ou zanmi m, m panse ke si w apresye travay la, kisa w ka fè? Ou kapab abòne avèk chanèl la. Pa bliye fòk ou toujou pataje videyo yo zanmi m. Toujou pataje videyo, se sèl fason ke w kapab ankouraje nou plis avèk travay ke nou ap fè a. Paske travay n ap fè a, li pa yon ti travay, se yon travay fòk ou gen tèt, se yon travay ki mande anpil kalkil. M konn rete m fè m fè prèske nwit lan. M ap tcheke, m ap tcheke. Pou ki rezon? Paske m vle pote bon rezilta pou nou. M konn fè nwit lan m ap tcheke paske m vle pote bon rezilta pou nou. Li konn katrè, senkè di maten m poko dòmi. Tiraj fin fèt, gon boul ki tonbe, m pa konprann kòman boul la tonbe, ebyen m al chèche wè ki rezon ki fè se boul sa ki bay. Sa vle di se pa yon ti travay k ap fèt zanmi m. Se yon travay fòk ou gen pasyans pou fè l. Ebyen piske mwen menm m pa gen pwoblèm pou m pèdi nwit mwen pou m travay, yon limyè fè nwit nan je m, poukisa epi yon plim yon kaye nan men m, telefòn mwen nan men m, tout bagay nèt, poukisa m ap fè nwit ansanm avèk yo? M panse ke si m gen pasyans pou m fè sa, pataje videyo a, se pa peye ou peye pou pataje l, se pa yon tan l ap pran tou, m panse ou ka fè sa. Ou kapab pataje videyo a lè w jwenn videyo Super Wa Loto. E pa sèlman pou Super Wa Loto non, whatever moun w ap swiv k ap fè yon bon travay zanmi m, ou ka pataje videyo a jis ou ankouraje l plis. Ou mèt kwè m, chak lè moun nan wè li gen plis moun ki konekte ansanm avèk li, l ap konsantre l plis de travay ke l ap fè a. Èske n konprann? Men fòk nou toujou fè sa, pataje videyo a pou nou silvouplè. Ann avanse. Ebyen pou maryaj n ap fè l menm jan zanmi m, pou maryaj n ap fè l menm jan, n ap fè grenn maryaj sa ke nou remake ki trè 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 pwisan, men ni. Epi n ap pran 79 pa 04 e n ap pran 49 pa 04. M pa voye n al tiye tèt nou sèlman. Pran san nou, tiraj ou renmen an, jwe ladan l. Si w pa gen anpil kòb, enben ou chwazi yon tiraj, ou jwe, ou pran chans ou. E m konseye n tcheke Florida anvan, paske apre Florida, ou ka tou al jwe New York, epi jounen w ka pase pi bèl. Ann avanse, nou gen grenn maryaj sa ki pwisan anpil. 14 pa 58, trè bèl maryaj. E nou gen, padon, 14 pa 23, trè bèl maryaj. E nou genyen 23 pa 58. E mezanmi, men travay la wi. Se pa anyen ki konplike ladan l. Se pa anyen ki konplike ladan l. Men sof ke fòk ou gen bon tèt. Fòk ou gen bon tèt, paske dèfwa ou gen dwa twonpe nan aktivite yo. E dèfwa lè nèg yo sou mechanste tou zanmi m, ou mèt travay jan w travay ou pa ka fè yon lo. Mwen travay jan ke w travay ou pa ka fè yon lou. Ebyen zanmi m, se la nou kanpe maten an la ansanm avèk ou. M espere ke ou konprann videyo a e m espere ke ou pran sanw pou gade l pou tande sa kap di nan videyo a epi maten an la zanmi m pou kapab fè kòb avèk Super Wa Loto pou kapab fè kòb nan bòlèt la zanmi m a di m pa kwè pyès moun ka plenyen la paske boul yo anpil nan men yo non jamè m pa ret kwè sa si w pa ka jwe 3 boul zanmi m ou mèt konnen w pa ka jwe bòlèt fon poze. Sa e klè. Tann lè w ka jwe, paske bòlèt pa mande tèt cho ladan l. Si w pa ka jwe 3 grenn boul bòlèt zanmi m, fon poze. Ou pa ka jwe bòlèt, paske bòlèt pa gen tèt cho ladan l. Tann lè w ka jwe bòlèt pou jwe bòlèt. Paske bòlèt ap toujou egziste zanmi m. Ebyen, se konsa nou kanpe maten an la, n ap di tout moun jwe ak konfyans maten an, se te zanmi pa w la Super Wa Loto, nèg kraze bank lan, nèg ki toujou la pou ou zanmi m, ki pa janm dekouraje, ki toujou ap chèche pwobabilite pote pou ou. Jwe ak konfyans maten an ap gen kichòy.